Bonjou oubyen bonswa e byenveni sou chanèl sa. E ke Bondye beni w tou. E ou menm ki toujou la pou sipòte nou, e ou menm ki branche sou chanèl sa pou la premye fwa. Ebyen nou swete w yon kòdyal byenveni sou chanèl Maestro Wal sa. Ebyen nou mande w si te premye fwa w ap gade e nou sou chanèl sa, ou kapab ede nou grandi l, ede nou e bay nou plis ankourajman avèk yon nouvo abòne, epi se konsa n ap gen plis ankourajman pou n kontinye pote kèlke ti konsèy k ap bon pou kominote a. Ebyen, objektif videyo sa se pou nou ede w ou menm ki gen pwoblèm avèk chan. Ebyen nou konnen e pou aprann chante nòmalman gen moun se lekòl yo ale, e gen moun tou Bondye fè yo konsa avèk don yo. E nou menm ki se sèvitè de Dye, anpil nan nou tou, nou rive aprann nan legliz nou, nan gwoup, nan koral, avèk yon maestro k ap endike nou, k ap ban nou vwa pou nou fè, tenò, alto, soprano. Ebyen, konsa nou aprann. Men gen moun tou, avèk tout sa yo, li enposib pou yo. Ebyen, m gen kèlke konsèy mwen vle pote pou ou nan videyo sa. E sitou pou ou menm tou k ap aprann jwe mizik e ki pa ka chante, depi w wè ou gen pwoblèm sa, si w gen sans mizikal, ou mye pasab. Men si w pa genyen l, l ap ba w pwoblèm menm pou w jwe, paske fò w gen sans lan. E pli souvan pou w gen bon sans lan, fòk ou kapab fè yon ti chante tou. Ebyen dakò? Men se pou rezon sa, e videyo sa, nou vle swete l konsa, pou ou menm ki bezwen aprann chante, ebyen, kisa k pral pase la? M pral pote yon ti leson pou ou nan 7 nòt mizikal yo. Nou pral fè 7 gam, epi ou menm ou kapab eseye ansanm avèk mwen pou wè kòman vwa ap soti yo. Dakò? E san oubliye, m chita dwat pou m di sa m ap di an la. Vwa gen yon bagay ladan l. Pa egzanp la, m ka di, Dieu tout puissant. Byen. Si m bese tèt mwen konsa, m bay Dieu tout puissant. Gòj mwen gentan bouche. Paske m gen yon presyon k ap fèt la. Ya, espas ki andedan gòjèt mwen, li vin bouche, vwa pa ka byen. A di, e pou chante, li mande w fòk kò w byen ekilibre, byen rilaks, byen alèz. Espanyòl la rele sa cómodo, fòk ou cómodo, dakò? Ebyen, nan fason pou ou kapab, vwa kapab soti pi klè. Ou kapab dwat, ou pa bezwen leve tèt ou anlè tou, ou kanpe dwat. Menm si ou ta va gen yon mikwo devan w, ou kanpe dwat, epi w ap chante. Ebyen, ki sa ki pase? Anpil nan nou, lè nou kòmanse chante, nou rive nan yon nòt ki trè egi, ki grav, ki trè wo, nou kache vwa nou. Ebyen, li pa mande sa. Se tankou nou t ap mete yon jou travay, nou t ap lage a midi, li fè dizè, li manke dezèdtan. Menm lè w santi w fatige, ou dwe fè efò pou reyisi jounen travay la. Ebyen, se konsa. Men sa k fè lè w vin rive, Quand mon cœur considère. Ou oblije fè vwa ale. Tout l'univers créé par ton pouvoir. Ebyen, kè a di, De tout mon être. Ou dwe moute, ou pa dwe desann avèk li. Alors se lève un chant, Dieu tout-puissant, que tu es grand. De tout mon être. Moute vwa. Pa kache l, pa sere l. Kite vwa ale, kite vwa mennen chante a. De tout mon être. Dakò. Ebyen, leson an, nou, an nou pati adan, ladan l, n ap kòmanse nan do. Se tankou nou t ap fè yon gam, epi nou t ap di, Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. N ap pran gam do a, jan nou di l la. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Ok, ou kite vwa mennen w. Pa kanpe, pa fè vwa toufe. Souvan nou kòmanse nou di do, re, mi, fa, sol, la. Nou bay tout yon sèl ton. Non, non, non. La nou toufe vwa nou, nou pè vwa. Se kite vwa a mennen nou jiskaske l rive sou le sommet. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Ya, kite vwa mennen w. M pa vle louvri gòj mwen twòp. E, men sèlman nou vle ba w tip la. Ok. Kounye a la, si nou ta pran, pa egzanp, m ap jwe nan re la. Ou wè l sanble avèk do a, men se pa do. Nou te gen do, re, mi. Kounye a nou gen re. Re, mi, fa, sol, la, si, do, re. Ou kòmanse nan re, ou fini nan re. Re, mi, fa, sol, la, si, do, re. Ah, kòman w pase avè l? Re, mi, fa, sol, la, si, do, re. Èske w toufe vwa oubyen sans ou anlè ansanm avèk gita byen? Ou menm ale avèk gita e fè esèyman sa. Byen, si w fè l, jenyal, felisitasyon, bravo pou ou. Ok, an nou eseye. M ap kenbe menm teknik lan, se yon fason toutotan m ap desann, epi vwa menm ap vin pi egi, epi ou menm w ap fòse, w ap fè vwa travay. La nou gen mi, menm jan nou te ka fè l la. Mi, fa, sol, la, si, do, re, mi. Mi, fa, sol, la, si, do, re, mi. Nou, la, m itilize yon vwa, se tankou yon dezyèm lalen. Kisa dezyèm lalen an vle di? M rale souf. Souf sa mwen rale an, mwen pral jete l nan chak mo chan mwen pral di. Mi, fa, sol, la, si, do, re, mi. Ok, la nan 2 dènye nòt la ki se dènye mi an, mwen fini ansanm avèk souf mwen. Men tout moun pa gen menm lalen, e se lalen sa ki konn yon gwo pwoblèm grav lè n ap chante, lè souf nou fini nan wout, ebyen lè pou nou rale souf, nou gentan pèdi, mizisyen yo gentan ale kite nou, enstrimantal la oubyen gentan ale kite nou, ebyen la nou pèdi sa n ap fè an. Ebyen kisa k vin pase la? Li gen yon woulib ou pran anvan w rale souf la se te sa ki koz ou pèdi, ou pran yon woulib. Alò, se pa yon bon konsèy li ye tou non, lòske ou pran woulib la, paske gen moun ki konn rive touse, enpi sa vin soti yon wont pou yo nan piblik lan. Se tankou, m ap fè l konsa, m rale yon ti kal souf, epi m pral eseye lage l. Mi, fa, sol, la, si, do, do, re, mi. Kisa m fè la? Souf mwen fini, men mwen fè yon ti kenbe. Avan m rale souf la, se te souf la k pral fè dizans pou m rale souf epi mizik la gentan pase, sa di nou pèdi tempo nou te bezwen an, tempo nou t ap swiv la, sa di nou konnen tempo a se An nou konpare l tankou kit batè la, kit batri an ap fè a. Alright? Mi, fa, sol, la, si, do, re, mi. Ebyen, pou pa pèdi tempo sa, li toujou mande pou rale ase de souf nan chak fraz, nan chak liy. Ok. Kounye a m pral di mi, fa, sol, la, si, do, re, mi. Kisa m fè avan? M rale souf. Mi, fa, sol, la, si, do, re, mi. Byen. Kisa k pase kounye a si n ap fè, si nou chanje nan fa? Nou djeze yon demi ton, nou tonbe nan fa. Menm jan nou te gen fa la. An nou eseye nan fa. Fa, sol, la, si, do, re, mi, fa. M vle pote yon konsèy pou nou, se sa k fè mwen desann soti anba, m ap moute, kounye a m kòmanse rive nan nòt yo ki trè egi la. Ebyen ki konsèy? Ou kapab itilize 2 vwa. Mi, fa, sol, la, si, do, re, mi. La, li ka fè w fòse. Èske w pa gen yon lòt vwa ou ka fè? Epi se nan menm tonalite sa. Mi. A, mwen menm, m gen yon vwa k ap vin kòmanse trè grav la. Mi, fa, a, eskize. Fa, sol, la, si, do, re, mi, fa. M bliye si m te chanje nan fa. E nan fa nou ye kounye a. Fa, sol, la, si, do, re, mi, fa. Menm lè se yon fi ou ye, ebyen ou kapab fè yon ti vwa ki pi grav olye ou te fè l Fa, sol, la, si, do, re, mi, fa. Fa, sol, la, si, do, re, mi, fa. Ebyen, fa, sol, la, si, do, re, mi, fa. Byen. M panse ou byen pase la. E si w te byen ale, felicidades. Bravo, yon aplodisman. Ebyen, kounye a, nou pral pran sol. Sol, n ap dyeze 2 demi ton. Sol, sol, sol. M te ka fè l nan vwa grav. Sol, la, si, do, re, mi, fa, sol. Sol, la, si, do, re, mi, fa, sol. M te ka fè l egi tou. Sol, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol. Sol, la, si, do, re, mi, fa, sol. Kiyès nan vwa yo ki pi bon pou ou? Grav ou egi? Sol, sol. Gen yon pwoblèm grav ankò anvan nou rive nan rès 2 dènye yo. Pwoblèm grav sa konn bay anpil pwoblèm. Kisa k konn pase? Se lòske n ap chante, swa legliz oubyen nenpòt lòt kote, nou pa ka pran sans nan ki akò mizik l ap jwe pou nou monte vwa. Ebyen li vin fè, menm lè mizisyen yo te fò, akoz nou pa ka chante, nou pa gen vwa, nou oblije wè mizisyen yo se bwi y ap fè. Ebyen, gen de fwa tou, ou konn gen bèl vokal, sa di lè w chante vwa bèl, men w detone. Ebyen, si yon moun pa konn mizik, kisa l ap di? Waw, moun nan gen bèl vwa, se mizisyen yo ki pa fò. Epoutan, gen de fwa, anpil fwa n ap jwe legliz, dirijan kòmanse chante a nan do. Epi, li kòmanse ap detone, epi nou menm n ap djeze. L ap detone, n ap djeze. Piblik la pa konnen sa, men se mizisyen yo k ap fè l. Yo kòmanse detone jiskaske nou rive nan mi, soti nan do. Gen de fwa nou menm rive nan sòl, kote nou ye la. Ebyen, ou dwe aprann konnen nan ki tonalite mizik la ap jwe. Èske vwa w ale avèk, èske w gen zòrèy mizik lan pou tande, waw, vwa m fè bèl maryaj. Ya, sa enpòtan. Ebyen nou nan sòl. Sòl, la, si, do, re, mi, fa, sòl. Byen. Fon ti eseye avè l ankò. Sòl, la. Ale nan vwa ou kapab la. panse w reyisi l. Se byen. Mwen kontan sa. Men, nou pral pran de dènye yo ki rete an. De dènye yo se yon la avèk yon si. Ebyen, e nou te nan fa, eskize m, nou te nan sòl. Pou nou pran la, n ap dyeze de demi ton. 1, 2. La, la, si, do, re, mi, fa, sol, la. Ah, la se plis pou medam yo, paske mesye yo, mesye yo p ap itilize vokal sa. La, si, do, re, mi, fa, sol, la. Men poutan mesye yo, nou toujou bezwen itilize l paske gen de fwa nou nan yon gwoup oubyen yon koral, si pa gen fi pou ki fè tenò a mesye, nou oblije fè yon ti tenò egi. Ebyen, se nou menm ki oblije fè vwa medam yo. Men, se te konsa tou nou te ka fè l nan yon vwa egi, nan yon vwa grav, bas. La, la, si, do, re, mi, fa, sol, la. La, si, do, re, mi, fa, sol, la. Byen, trè senp. Èske ou santi vwa w ale avèk chak nòt yo ki fè a? An nou ale ansanm, ou menm avèk gita. Bravo si w te reyisi l. E finalman, nou gen dènye a. Paske nou te kòmanse nan do, ebyen n ap fini nan si, apre n ap retounen nan do ankò. Ebyen, pou nou pran si an, nou ta dwe dyeze l 2 demi ton ankò, menm jan nou te nan la, la dyèz si. L ap vin pi egi toujou, men malgre sa m ap eseye l. Si, si m ap pran l nan vwa grav. Si, do, re, mi, fa, sol, la, si. Byen. Si, do, re, mi, fa, sol, la, si. Poukisa mwen fè vwa di chak nòt ki fè, epi m pa kenbe menm fòmil lan, se tankou m te ka di, do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Ebyen, se si ta va gen yon mizisyen, swa k ap fenk aprann, olye pou w ap di yon nòt ki pa sa, tout nòt la mwen fè nan gita, mwen tou fè vwa di l. Ebyen, la mwen genyen si. Si, do, re, mi, fa, sol, la, si. Byen. An nou fè yon ti esèyman ou menm avèk vwa, avèk gita. Bravo! M panse w reziste l, ou reyisi. Ebyen, finalman ou wè pa gen anyen ki konplike. Ebyen, e kòm m te bay vwa egi nan toulède, an nou fè yon ti eseye la nan vwa egi, èske mwen menm tou m ap kapab? Si, si, do, re, mi, fa, sol, la, si. Gason, bèl efò, pa vre? Ebyen, finalman, si w te rive jiske la, yon gwo aplodisman pou ou e ke Bondye.